Pi tout sa m ap asiste a la. La rezon ki fè ke m pa pran rezo sosyo pou m pale, se paske aprè 25 an, aprè 24, 25 an, se mwen ki te pòtpawòl Djakout. Yo te fè manadjè a sòti yon lèt, dès aujourd'hui ou pa pale o non de Djakout. Lè yon moun rele mwen, m di l, al rele manadjè k ap jere l la, l a ban nou enfòmasyon. Je n'ai aucune information de sa k ap pase nan benn nan. Men kòm je te dis, silence absolu, pèsonn moun pa janm pale avèk mwen. Ok? Sa vle di tout pawòl k ap pale de albòm ki lan studio, pa gen moun ki envite w vin jwe, pa gen anyen, anyen, anyen kòm kontak. Sa vle di, pèsonn moun pa rele m. Albòm ap prepare, m pa konnen si se petèt lè yo bezwen m viza isit, y ap kite yon plas pou mwen pou m jwe. Men jiska prèv di kontrè, pa gen moun ki rele m ki di m anyen. Ok? Sa vle di, sa se pou listwa e la verite. Atann yon segonn, sa vle di de Junior Bonheur ki rantre nan djaz la, de Carl Bentley ki vin tounen yon sòt de envestisè nan djaz la, tu n'as aucune information, pa okouran de anyen. Pèsonn pa pale avè w menm. Absolument rien. J'ai appris que Carl a appelé le batteur de Disip pou l vin nan Djakout san menm ke mwen m pa m konnen. Jiskaske m ekri Carl, mwen di Carl, je trouve que tu es un petit peu manke de responsabilité, ou konnen mwen, ou konn telefòn mwen, ou ta rele mwen, ou pa ta ka lage l konsa. W ap tcheke batè sou mwen la. E jiska prèv di kontrè tou, pa gen piblik la ki ka di yo te wè yon siy defayans o nivo de Roro pandan l ap jwe. Ok? E Roro gen bouch, si Roro pa t ap jwe mizik ankò, li t ap di bon, vwala, vwala, vwala. Men lè w rele Carl, men lè w rele Carl, ou di l sa, sa Carl di w li menm? Li pa janm reponn mwen. M pa rele l non, m voye yon voice note pou li paske j'ai le respect, m di l brother, m twouve ke li enjis sa w fè a, jan w pwononse w la, san menm mete m okouran, e w konn stati m lan Djakout, ou konn kisa m reprezante, dayè se mwen k fò byen a nèg Djakout, ou ta mande m, ah, what's going on, nou ta renmen fè tèl bagay, m t ap di w avèk plezi dayè, se lan fen de karyè mwen ke m ye, ce serait un plaisir pour moi à ce que m ta gen yon moun ki vin ede m, paske m se yon nèg, se yon enèji m ye. M pa ka gen menm enèji m te genyen an 79 la pou m gen menm enèji sa kounye a la. Sa vle di ke kèlkeswa moun ki ta vin sibvansyone m ou bakòp enèjik, li t ap toujou bon pou mwen. Men rete lan radyo pou m pa okouran de li a, sa vle di ke m ekri misye, m pran yon tèks, yon voice message ba li, Carl, m twouve ke li pa fair, ou ta ban m yon ti kout bri, ou ta di m what's going on, m pa ka se la m ap tande li. Misye pa janm reponn mwen. E m aprann ke l pran voice la, l voye l bay nèg yo, li di nèg yo men sa Roro di l. Men kòm mwen pa t di l ni fout, ni mèrd, m jis di l, e bòn chans sèlman m swete w, men m pa renmen jan w fè l la. Men sa vle di ke, lojikman, lan chart Djakout ke ou menm ou te siyen avèk kat zanmi sa yo, men an prensip, èske menm kontakte Carl, e ou pa sipoze gen anyen pou wè lan desizyon sa yo? M pa konnen. Ou pa, Lan chart ki siyen, dans la logique des choses, si gen yon album k ap pral sòti, gen yon pwomotè k ap fè envestisman, m ta sipoze, dans la logique des choses, mwen ta sipoze okouran de sa, tout sa k ap fèt la. Paske m pral travay pou m remèt yo aprè. M pa okouran de quoi que ce soit. Se, je les ai entendus à la radio, à la télévision comme tout le monde. Ok, au moment où nous parlons, Roro, ann di ke si nèg yo korije kaye yo, yo apwoche ou, èske ou prè pou kontinye avanti avè yo? Ce serait toujours un plaisir, Pipo, mon cher. Tu t'imagines que quelqu'un que j'ai vécu près de 30 lane avè yon bagay ke m fin konstwi, ok, kiyès ki pa ta renmen lè m pral retired la, epi djaz mwen ap jwe, epi ti pa ti pa m nan ap vin jwe, pa gen moun ki pa ta renmen sa. M se dènye moun ki ta bezwen kraze sa. Non, m pa ka fin fè tout tan sa m ap konstwi. Pipo, se nan djaz sa yo te kidnape m wi. Se nan djaz sa m opere nan zye katarak epi a tout operasyon an doktè a di m pa pati epi m pati m al wè New Look wi, a tout je m pete a wi. Se nan djaz sa m tonbe nan ravin Saint-Louis du Sud wi. Ou pa konprann? Gwosè Shabba, lè Shabba kite djaz sa, se trip mwen m met deyò pou mwen si m ap bouche tou Shabba, paske tou Shabba se pa yon ti twou piti li ye non. M reyisi chache tè m bouche tou a epi pou se kounye a m bezwen kraze, mwen menm, a laj mwen ye a m pral kraze, oh non. E ou konn frè w, ou konn ki sajès ke frè w genyen, m se dènye moun nan, dènye moun nan. Sa vle di ke bon, y ap chache alibi, e kòm je te dis, e moun ki te vin fè sa, sa l te vle fè a, li fè li, men gon kote, gon limit ke l rive, li pa ka depase l, paske bagay yo ekri nwa su blan. Les paroles s'en vont, mais les écritures restent. Sa vle di ke n ap soti avèk de bagay la, Roro, e n ap soti avèk, premyèman, ke ou menm ou pre pou kontinye avanti avèk nèg yo depi nèg yo vle. Alò, an pasan, fò m di w ke gon chita pale gen pou fèt la, e an pli ta e demen, gon chita pale ki pral fèt antre nou. Èske yo asepte, yo asepte chita pale a fwa sa? Non, se yo ki envite m kounye a la. Se yo ki envite m, m t ap envite yo, yo envite m pou n chita pale avèk plezi. Paske je suis là pou, m pa pou brize, kraze, brize, yon bagay ki pa, bagay sa, Djakout pa apateni m ankò. Barcelone pa pou mèt Barcelone ankò. Barcelone se pou socios li ye. Sa vle di ke gen de bagay ke w fin konstwi, li pa pou ou ankò. Sa vle di ke se fanatik yo ki pou. E gen de fanatik ki rele m, mwen di, se pou n mè rele anmwe mande enfòmasyon. Paske nou gen dwa sa, se nou ki fè l, ki fè sa, sa l ye jodi a la. Se tout un plaisir. Se yo ki pa t vle chita avèk mwen. Se, m t ap tann envitasyon sa. Aprè sa, Philippe, bon, m konn pale. Chak semèn, m t ap nan televizyon, nan radyo. Ou wè m, m absteni mwen, m pa pale. Chak moun ki rele mwen, m di tout bagay kòrèk, tout bagay. M kite espas pou ke tout moun, paske sa arive ke gen de fuse ki konn pete nan tèt ou, se de moun, epi ou voye yon betiz. Bon, tout moun pa gen kapasite sa, men mwen menm, mwen gen, m absteni mwen paske m konnen ke ap gon chita pale kanmenm. Enben, mwen jwenn envitasyon an, m anonse fanatik Djakout yo, gon envitasyon k fèt, e si gon bagay de negatif ki soti, se pa de mwen menm yo soti de negatif la. M tou di nou sa. Paske je ne suis pas là pour kraze, non. Ah, ok. Ok, bon, antouka, nou resevwa mesaj la, nou pa ka mande w kisa w pral di lan reyinyon an, m panse gen de bagay nou aksepte ke yo konfidansyèl. Men paralèlman, Roro, gen rimè ki di tou ke ou menm ou te an pourpale avèk lòt djaz, notamman, pwojè Vakam nan, ou ta sipoze nan djaz sa. Se rimè oubyen gon bagay ki vre lan sa? Bon, se rimè menm, paske m gen bouch, m panse m t ap anonse ke trè pwochènman m pral nan 10, m pral nan dat, trè pwochènman. Yo te menm aprann mwen tou ke gen nèg ki di ke Roro se paske l bezwen al nan Zafèm ki fè l ap fè sa. Roro pa fè anyen. Roro sot premye septanm, viza Roro ap fini 4 septanm. M se yon nèg ki fè respè m, m p ap kite viza pou m fini deyò. Mwen rantre lakay mwen nan peyi m, epi men ni bandi bloke peyi a sou mwen, men Roro la. Depi lè a, men ni. M pa gen pèsonn moun. Si se pou solisitasyon, gen anpil gwoup ki mande m sèvis yo. Men, hey, se pwopriyetè yon djaz, yon djaz bandi m ye, li pa fasil, m ret ap swiv e m te kite yon maj tou, paske m pa t ret kwè ke yon bagay ki fin fè tout tan sa a, ki fin fè sa l fin fè a la, pou un rien, pou l rete pou l efase konsa, m jis di m ap tann ke nèg yo resezi yo. Ok, Roro, ou pa gen anyen ou vle ajoute, brother? Pardon? Si w pa gen anyen ou vle ajoute. Bon, sa sèlman m vle ajoute, se yon ti mes excuses kanmenm auprès des fans de Djakout. M ap eskize tout fanatik Djakout, paske yo plenyen, yo soufri, yo pale anpil, yo espere, y ap goumen pou konn kote djaz yo a ye, yo chita sou yon ti chèz, men yo nan figi yo, y ap tann djaz. Pèsonn moun pa bay enfòmasyon, tout moun rete, yo byen vag kankou chamo. Mwen prezante yo eskiz mwen paske m fè pati de gwoup la. Men ça ne vient pas de moi. Chak semèn m t ap pale avèk yo si m te gen dwa sa a. Ça ne vient pas de moi. M ap fè tout sa m konnen k posib paske li pi fò pase m anplè ke Djakout pran. Kote si m te ka al fè yon ti Roro ki sanblab avèk mwen, ki gen menm potansyalite avèk mwen, pou te chita nan plas mwen pou fè kontinite a menm jan ke fanatik yo fè m fè prèske yon pakèt tan, y ap onore m, y ap renmen jan m jwe, y ap renmen jan m bay plezi. Si m te ka fè yon ti Roro konsa, m t ap fè l ensuitswit pou li menm fè yon lòt ti Roro pou Djakout dire plis tan, menm lè m mouri pou Djakout te kontinye wout la toujou, paske gen de bagay lè w fin konstwi yo, li pa pou ou ankò. Se pou fanatik, se yon patrimwàn ke l ye, gon respè ladan l. Sa se mo sa m ta renmen di fanatik Djakout. Mwen pwostène m devan nou, li pa vin de mwen menm, lwen de moun pou l ta vin de mwen, paske mwen se ale m prale, se lan fen karyè mwen ye, se pa mwen. M pa pou kraze a. Kèlkeswa kondisyon li ye a. Bon, menm si Djakout ta di, l ap refòme la, li p ap peye m pou l rete an vi, m ap di yo pa byen peye m, men fò l ret an vi. Waw! Enben, Roro brother, mèsi anpil, epi bòn chans, epi bon kouraj, brother. Bon kouraj. Mèsi Pipo, mèsi, mèsi, mèsi. M te bezwen fè ti klarifikasyon.